E nou konnen Pak Zila se yon antrepriz finerè e ki apèn rive la e gen dispozisyon k ap pran pou, piske te gen lòt machin ki te okipe espas la, ebyen genyen dispozisyon k ap pran la pou anbilans Pak Zila a, li menm li kapab rantre, li akonpanye de yon machin, yon bakòp Petyonvil, Pak Zila, ki se yon bakòp Petyonvil ki te akonpanye li, tirè 1, doub 0, bon, nou gentan echape, men se yon machin lapolis Petyonvil, paske l ap fè yon ti deplase, se sa k fè m gentan echape nou la. N ap eseye idantifye pou ou, ok. Tirè 1, 8 47, tirè 1, alò, tirè 0, tirè 1, tirè 00 8 47, se machin sa, epi anbilans Pak Zila a, se BB 47 617, 47 617, BB, plak imatrikilasyon BB 47 617, 47 617, se Pak Zila ki apèn ap rive la a, ki apèn rive, e jan n di la, y ap eseye deplase kèk machin ki nan espas la pou fasilite anbilans Pak Zila ki rive. Pak Zila se yon antrepriz finerè, sètènman se kadav chèf leta a, Jovenel Moïse yo vin rekipere. Alò, lè m di vin rekipere, pran li pou al depoze l, pou al depoze. Jiska prezan n ka mete l yon fason aparaman, piske nou poko wè egzakteman sa, avèk sa yo deplase a, ou konprann? Men kòm se ta sa, se ta. Se yon zoreken, se yon zoreken, se pa zoreken 4 pòt yo, kòman m te ka rele l? Se yon zoreken, yon zoreken, se yon Land Cruiser, zoreken, e ki se anbilans yo, machin ki fèt tankou kann, kann se Sant Anbilansye Nasyonal, se machin sa a ki vin la, ki make Pax Villa. Pax Villa, ok. Donk, Pax Villa, mwen di li, se yon antrepriz finerè ke li ye, se li menm k ap pran direksyon kay prezidan repiblik la, men li toujou kanpe, y ap eseye pran dispozisyon piske gen lòt machin ki nan espas la, men se dispozisyon k ap pran pou li kapab rantre. Se Pax Villa, nou bay imatrikilasyon se BB 47617, BB 47617, se Pax Villa ki apèn rive devan kay prezidan repiblik la, Blaise Peterson. Se sa eleman evolisyon ki genyen nan evènman jodi a ki se lanmò chèf leta peyi a Jovenel Moïse ki mouri asasine e ki te konfime pa premye minis Claude Joseph. Blaise Peterson, se sa n genyen, se sa n kapab di kòm premye evolisyon nan aktyalite a jounen jodi a. Men jiska prezan, an di anplwaye oubyen moun ki konn la, jeneralman lè nou anbilans, nou konnen konn gen chofè, konn gen moun ki pou leve mò a, yo rele moun sa yo kòk mò, m pa konnen yo konn rele yo a. Èske ou remake moun sa yo te desann anbilans lan oubyen yo toujou anndan anbilans lan? Non, moun yo toujou anndan machin, gen 3 moun anndan machin nan, tou le 3. Anndan anbilans lan? Anndan anbilans lan, piske yo poko rantre vrèman devan pòtay kote prezidan an te rete an, koup prezidansyèl la, piske nou di gon machin lapolis fò l deplase, se yon machin dcpj, piske yo anndan, se polis syantifik la k anndan, fò machin sa deplase, gen 2 lòt machin ankò ki nan rantre a fò yo deplase, donk pou anbilans Pax Villa a, li menm, li kapab avanse, se sa mwen di w. Vwala, nou, n ap ret avè w, Ismaël, n ap ret avè w, nou pa, n ap ret avè w an liy, frè m. Nou ka toujou rete, piske si anbilans lan rive, se kèk bagay. Men kounya, Ismaël, èske ajan dcpj yo toujou prezan tou? Ajan dcpj, USGPN, yo toujou la? Wi, tout moun, tout chèf yo toujou la. E men machin nan la, men l anfas mwen la, se 1 tirè 01 10, yon machin dcpj, tout moun toujou la. Yo toujou gen sa k anndan lakou kote prezidan an. Nou wè machin Pax Villa li menm k ap fè bak, genlè gen aranjman k ap fèt pou ba machin nan pase. Genlè ap evite machin lapolis la p ap pase. Y ap fè yon aranjman pou bay anbilans la pase. Efektivman, anbilans lan k ap pwogrese la, Blaise Peterson. Alezi, wi, se efektivman anbilans lan, machin Pax Villa a k ap eseye pwogrese. Ok, y ap pwogrese, men vit yo monte, n ta eseye sa yo vin fè. Ou konprann? Bon, nou, kòm vit la monte, ann eseye apwoche yo pou nou mande yo. Non, vit yo monte, yo p ap desann li, ou konprann? Ok, e donk, se anbilans Pax Villa a, li menm k ap pwogrese, e se anbilans lan k ap pwogrese la. Donk, se sa ki genyen e aprezan. Donk, chak moun k ap goumen tou, si w tande kèk ti bri, se lòt jounalis k ap goumen pou pou gen premye eleman enfòmasyon yo. Nou konnen, e Radyo Mega, se radyo aktyalite a, e nou kenbe yo enfòme, nou kenbe oditè nou yo enfòme de sa k pase a, depi 3 zè di maten jiska kounye a n ap pale avèk nou la. Men ban gade sa non, Ismaël, jan w di a la, gen prezans toujou DCPJ, ajan USGPN, anbilans Pax Villa ki apèn rive. Ban m mande w non, ou poko, ou pa gen ase enfòmasyon, ou pa gen enfòmasyon si ta genyen de moun ki akote prezidan e ki pèdi lavi l anndan, ta gen lòt moun ki ta mouri anndan, non? Alò, mwen pale avèk yon moun, aparamman ki se, alò, mwen pale avèk de moun, jiskaprezan se prezidan an sèlman, sèlman. E yo menm, mwen pale ak plizyè moun, e jiskaprezan se prezidan sèlman ki mouri, ki mouri, ki viktim de atak sa, ki viktim de atak sa. Men ou di toujou moun anndan machin anbilans lan toujou la, men nou konnen ou menm ki, an di ki gon fòmasyon nan kesyon dwa, syans jiridik, ou remake deja gen prezans an di jij de pè, souvan konnen lè gen ka sa yo fò gen jij de pè ki pou vin fè konsta. Wi, efektivman nou konfime gon jij de pè ki anndan, nou menm aprann tou komisè gouvènman Bedford ta nan espas la. Claude Belfort, se sa? Wi, sa. Bedford Claude. Se sa. Donk, e n ap avanse, donk sa vle di kite nou la pou nou kapab n ap gade piske yo pral soti, gen ti detay y ap ban nou kanmenm. Bon wi, swetan sa, swetan ban nou ti detay pou nou konnen egzakteman e èske gen lòt moun ki rive viktim nan espas nan, e ki ansanm eleman enfòmasyon menm yo genyen tou aprè konsta ke yo fè de sa ki yo wè anndan. Pa rapò avèk sa moun yo ap di a, se vre gon ansanm enfòmasyon deja konfime bò kote otorite yo sitou PM Claude Joseph, men nou toujou konnen Apre konsta jij depè a, toujou gen de eleman de enfòmasyon ke l toujou pote sou konsta ke l sot fè a. Sa se enpòtan. E sa k fè, n ap toujou rete ansanm avèk ou pou n kapab bay tout dènyè enfòmasyon konsènan sa. Men kounye a, Ismaël, nou konnen sa, gen de moun, maten n te pale avèk de rivren ki nan zòn nan, ki t ap eksplike sa yo t ap tande a. Èske moman n ap pale an la, gen de moun ki eseye vin mase, vin gade a distans, e sa k ap pase a la kounye a? Wi pa anpil jan pa anpil moun pa anpil moun men gen de twa bon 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 ekskize m wi banm fè ti pase silvouplè banm fon banm fon ti avanse silvouplè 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 Blaise ou ka konprann mwen banm fon ti deplase pou m kapab ou konnen gen moun k ap eseye avanse se pa tout moun ki gen menm nivo de konpreyansyon an. Gen moun k ap avanse, tout jounalis yo ap avanse, piske y ap al mande pou n fè bak. Y ap pale avè nou, gen moun k ap pale. Radio Mega. Ok, eskize. Bon, m fon ti avanse pou n gade èske, bon, se dispozisyon k ap pran, n ap tann. Alo Blaise? Wi, nou la, nou la, nou la, nou avè w Ismaël, nou avè w, nou avè w. Wi, nou avè w. Ou konnen m pa gen yon. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. Ou ka pran ti anndan m wi men. Wi, nou avèk kolaboratè nou, Jean Ismaël Valestin, ki depi maten vrèman travay kolosal. Ismaël ki Ismaël k ap ba nou travay seryezman la, Marcel travay kolosal. Depi maten te deja t ap entèvni an dirèk avèk frè Sony e ki leve, ki al chache enfòmasyon an, ki toujou rete jiskaprezan nan nivo Pèleren nan rantre kay prezidan kote men aksyon sa pase e yon kòmando ame selon PM Claude Joseph ki rantre kay prezidan maten anviwon inè yo e ki louvri, ki asasinen prezidan e kote premyè dam nan Martine Moïse li menm ki sanse, ki blese gravman, ki ap pran swen e enfòmasyon Ismaël sot pataje avè nou yon premye tan ke de sous sur, de sous ke Ismaël li menm konfime ke li bò kote pa l, ki fè konnen premyè dam nan ki t ap pran swen nan lopital Kanapevè e pou kounya yo ap fè tout mwayen e dilijans pou kapab deplase avèk li swa pou ale Ozetazini oubyen ale an Repiblik Dominikèn avèk premyè dam nan pou kapab ba l swen ankò plis ke sa li te deja pran kòm premye swen nan lopital Kanapevè. Nou avèk kolaboratè nou Jean Ismaël Valestin n ap rete la, nou pa prale. Ismaël ou avè nou? Wi mwen toujou la. Wi, ou la. Sa fè tanzantan fò n gade kòman sa ye ansanm avèk ou. Yon peyi. e ni rete pou nou konfime peyi etranje a. Yo pale de Sendomeng, yo pale de Etazini. Men Martine Moïse ki te nan, ki t ap swanye dans un premier temps nan lopital Kanapevè, li apèn kite lopital Kanapevè la. Li apèn kite lopital Kanapevè a. E mwen pa gen detay abò anbilans ke li ye a, mwen pa gen detay abò vòl ke l a prale a, men Premyè Dam Repiblik la, Martine Moïse, li apèn kite la lopital sou lopital Kanapevè kote li t ap pran swen. Sa vle di, Ismaël, konfimasyon ke ou genyen de bòn sous ke Premyè Dam Martine Moïse li pa mouri, jan anpil enfòmasyon t ap fè kwè l lan, men Radyo Mega potko janm bay li, e li t ap pran swen an premye tan nan lopital Kanapevè. Pou kounya, li sanse an deplasman an Repiblik Dominikèn, si e sèten, pou al pran swen an ijans plis toujou. Se sa, Ismaël? Yo deplase avèk Premyè Dam nan, e yo se pas. Alo, Ismaël? Wi, ou resevwa m trè byen? Wi, yo deplase avè l, men ou konn ki direksyon, èske se nan ki peyi y al avè l? Gen 2 peyi ki pale, se Sendomeng oubyen Etazini. Ah, ok, ok, ok. Men yo deplase avèk Premyè Dam nan nan lopital Kanapevè, kote li t ap pran swen nan yon premye tan, men yo deplase avè li abò yon anbilans. E jan m di la, n pa gen tout detay yo, men nan mitan yon ti tan, m kapab bay tout detay de premyè de deplasman Premyè Dam nan, men gen pawòl Etazini e Sendomeng ki nan deplasman. Mwen pale avèk yon pwòch prezidan sa k ap kouri rive lopital la, e li gentan wè li, li gentan wè Premyè Dam nan, Premyè Dam nan, bon, pa gen anfòm, jan nou di la, men li wè li, se yon moun ki nan eta kritik, sanble sante l plizoumwen estab jiskaprezan, ebyen yo deplase avèk prezidan an an direksyon de peyi Dèzetazini oubyen Sendomeng. Oubyen Sendomeng. Kòm dènyè enfòmasyon, Blaise Peterson, e nou toujou devan rantre lakay prezidan repiblik la. O, men kounye a, ou devan toujou antre, an di, prezidans prezidan. Èske ajan dcpj oubyen èske ajan pnh yo deplase oubyen toujou gen sekirite, gen ajan ki anlè a? Yo la piske se yo pou ki fè, se yo la pou deplase. Se yo anndan an, sa vle di gen kon e yo pou nou kapab deplase. N ap tann yo nou kapab deplase, men nou toujou devan e toujou gen anpil lòt jounalis, lòt medya ki mache devan. E yè tou nou di te mache devan, te mache devan. Donk nou toujou, nou toujou devan rantre Pelerin 5. Se enpas Veriken, se sa? Enpas Veriken, enpas Veriken, se konsa zòn nan rele, se la prezidan li menm li te rete, e prezidan li te rive kòm prezidan, kòm 58èm prezidan peyi Dayiti, Peterson. Dakò. Mèsi anpil Ismaël. Rete sou plas tanzantan, nou p ap bouke pou nou kapab enfòme oditwa Radyo Mega. Mèsi anpil Ismaël. Vwala, enfòmasyon an, jan nou sot tande l lan, yon ti rapèl avèk nou, e konsènan enfòmasyon ki t ap sikile sou tout rezo sosyal, epi an di ki t ap fè kwè ke premyè dam nan, li menm, li te mouri nan menm moman avèk prezidan Jovenel Moïse. Men nou menm nan sa, nou menm nan mikwo a la nan Mega, nou pa t ko janm bay enfòmasyon, te toujou mete enfòmasyon an nan sous pou n verifye l. Efektivman, se sa. E jan Ismaël t ap fè pou l te toujou gade èske se konfime ou pa, men Ismaël ki fini pa jwenn, e selon li menm dènyè enfòmasyon yo ke premyè dam nan aprè e zak sa k te pase maten an ant li ak mari l kote nèg ame antre yo touye mari li, li menm li t al pran swen, li t al pran.